Magazine, Tizè Show, Tizè Motivasyon. Jodi a se yon plezi pou nou pou emisyon Bote Lakay rantre lakay ou. Nan emisyon jodi a, nou pral pale de patrimwàn kiltirèl materyèl, men jis avan, m pa ka pa salye bèl matmwazèl sa k kote nou. Bonswa Tania, e jodi a se yon plezi pou nou emisyon Bote Lakay rantre lakay fanatik nou. Bonswa Avan, bonswa tout fanatik k ap gade m. Se avèk yon plezi nou tounen pou nou pale de patrimwàn ki gen anndan peyi a. M swete nou rete jouk nan fen videyo a e konsa nou pral aprann anpil bagay. Ok, alò, e byen ke jan nou sot di l lan, e nou pral pale de patrimwàn kiltirèl materyèl, men jis avan, kisa patrimwàn ye? Patrimwàn nan se tout sa zansèt nou yo ou ankò lanati li menm li lese pou nou kòm eritaj. Yo divize patrimwàn nan an de gran kategori, genyen patrimwàn kiltirèl e genyen patrimwàn natirèl. Pa egzanp, patrimwàn natirèl lan, nou ka pale de sous dlo yo, de montay yo, de rivyè, sa yo fè pati de patrimwàn natirèl. E pou patrimwàn kiltirèl la, li menm li divize an de gran branch, gen patrimwàn kiltirèl materyèl e patrimwàn kiltirèl imateryèl. Nan emisyon jodi a, n ap pale de patrimwàn kiltirèl materyèl, men n ap direksyone nou vè le nò pou n al pale de PNH la. Tania, èske ou kapab di fanatik yo kisa PNH la ye? Jodi a, nou pral pale de PNH ki se Police Nationale d'Haïti, ni Palè Nasyonal Ayisyen, men PNH la se Parc National Historique. Si n ap pran sig la okonplè, ki se PNH, trè d'inyon CSSR, ki vle di Parc National Historique Citadelle Sans Souci Ramier, se yon pak ki sitiye dans le département du Nord e li kouvri anviwon 3 komin, ki se Dondon, Milo e Grande Rivière du Nord. Pak sa li menm li te rive kreye an 1968 aprè yon dekrè prezidansyèl. E pak sa ladan l li gen 3 moniman jan sig la di l la, li gen la Citadelle Laferrière oubyen la Citadelle Henry, li gen le Palais Sans Souci e li gen le site des Ramiers. Men 3 moniman sa yo, yo se 3 premye moniman ke esklav nwa yo ki te goumen pou endepandans yo te konstwi nan debi diznevyèm syèk la, pi presizeman premye janvye 1804. E 3 moniman sa yo, yo chaje de yon senbòl inivèsèl. Mentnan, e souvan fwa, kòm nou pral glise laji talè de Sitadèl, de San Sousi e sit dè Ramye, gen dè dikton ki di ke Henri Christophe, li menm ki te konstwi, alò, PNH la, e yo di ke li te konstwi San Sousi a, se pou l te kapab fè plezi ansanm avèk madanm li. Èske ou kapab plis eklèsi fanatik yo sou sa? Nou pa ka retire totalman kote santimantal la, paske San Sousi li menm ki te konstwi de 1810 a 1813, nou wè se la ke Henri Christophe li te rete ansanm avèk madanm li e pitit li. Men nou pa ka retire nan tèt nou premye rezon konstriksyon yon fò, yon fòterès, yon sitadèl, li konstwi se pou pwoteje, se pou pwoteje, se pou sovgade. Sètadi, menm jan an m te kapab, m kapab fè yon kay pou m rete, m konnen pou li pwoteje m kont vòlè, kont move zè nan nwit, enben sitadèl la oubyen Palè San Sousi e Sit dè Ramye, yo te konstwi pou pwoteje peyi a, sitou yo fèk pran endepandans yo, yo goumen ak fransè yo, mete fransè yo deyò, e lè yo pran endepandans la, yo panse, yo toujou met nan tèt yo ke fransè yo, yo menm, yo kapab retounen. Enben, si fransè yo menm yo ta retounen, yo prepare yo an konsekans pou yo kontrekare. Ok. Trè byen. Alò, e, alò, se kòmsi w vle montre ke, e, sitadèl, alò, e PNH la, li te fèt pa rapò avèk yon sitiyasyon de pè. Sètadi ke nèg yo, yo pè pou fransè yo pa retounen, y ap fè yon fason pou yo pwoteje tèt yo si fransè yo retounen. Toutafè. Menm jan di m gen yon dikton ki di Henri Christophe te konstwi San Sousi a pou fè madanm li plezi. Anpil moun toujou di tou li te konstwi Sitadèl Laferrière la avèk san moun. Kisa w ka di nou de sa oubyen ki enfòmasyon, ki diplis ou ka pote pou nou aprè nou an? Bon, alò, jis avan, m ap fè yon ti pale de Sitadèl la. Sitadèl la, yo rele l Sitadèl Laferrière, poukisa? Se paske li sitiye sou masif Laferrière. E dezyèmman, yo konn rele l Sitadèl Henri, se paske li te fèt sou rèy Henri Christophe, Henri Christophe li menm ki se yon ansyen wa, alò ki te pase nan sivilizasyon ayisyèn. Ankò nan peryòd, alò, tousuit aprè endepandans lan, se Henri Christophe ki te wa dan le nò. Paske ou konnen, nou te, peyi an te divize an de, an repiblik, an République de l'Ouest e answit le Royaume du Nord. Donk Christophe li t ap dirije dan le nò, se sa k fè yo rele sitadèl lan sitadèl Henri pafwa. Ok, sitadèl la tou, li sitiye a anviwon 900 mèt daltitid. Donk nou konnen se nivo lanmè a pa rapò ansanm avèk mòn nan. Donk sa vle di ke lè w ap gade lè w sou tèt mòn Milo, kote sitadèl la sitiye a, li a anviwon 900 mèt de lanmè a. E sitadèl la sitiye a anviwon 15 kilomèt de vil Kap Ayisyen. Se pi gwo fòterès ki genyen nan tout kontinan ameriken an. Se di ke pa gen pyès peyi nan kontinan ameriken an, keswa w ap pale de Amerik di Sid, ou ankò w ap pale de Amerik Santral, donk pa gen pyès fòterès nan kontinan sa a ki gen nivo sitadèl la genyen an tèm dachitekti. E, bon, gen dè zistwa ki di ke vrèman, Henri Christophe li menm li te mete 100 moun nan mòtye ki te li te poze brik pou fè sitadèl la. Bon, mwen m pa vrèman kòmsi gen enfòmasyon sou sa. Paske gen de bagay ki rete kòm mistè. Men sèlman, m konnen sitadèl la, se pa rapò avèk istwa, se yon bagay ki toutafè jigantèsk, paske pou leve anviwon 200 kanon sòti nan vil Okap pou monte anlè a, se yon bagay ki di jan ekstra. Èske ou konprann? E answit, pou pote brik sa yo, paske pa t gen teknoloji ke nou gen jodi a la, se di machin pa t ko ka sikile, pa t ko gen machin. Èske ou konprann? Donk, m kapab di sa se te yon bagay ki te ekstraòdinè. Men m pa vrèman konnen si te genyen 100 moun ki te nan mòtye a. Mentnan, èske ou ka pale nou de kèk enstans ki jere kesyon patrimwàn anndan peyi a? Paske si nou gen tout bagay sa yo, m panse ke Leta ayisyen li menm, li gen dè enstans ke li plase ki pou jere bagay sa yo. Byen si nou gen yon enstans ki se ISPAN, Institut National pour la Sauvegarde du Patrimoine National Haïtien. ISPAN li menm ki chaje de kèlkeswa patrimwàn ki gen anndan peyi a, e li la pou pwoteje, li gen pou fè amenajman ladan l, si toutfwa ta gen ki gen kèk domaj, tankou an 1842, te gen yon tranbleman de tè ki te frape an pati Pak Nasyonal Istorik la, nou wè ISPAN li menm li aji an konsekans. E kèlkeswa lòt sit ki genyen nan peyi a, ISPAN li menm li dwe la pou swa peye moun pou fè amenajman ladan yo, peye moun pou pwoteje yo, pou siveye yo an swa. Paske byen ke patrimwàn yo oubyen fò yo, nou genyen yo pou pwoteje oubyen sovgade patri a, men sa ka rive ke destriksyon an li soti de nou menm, de pa nou menm. Alò, konsa ISPAN dwe e mete dè estrikti pou pwoteje patrimwàn sa yo. E nou gen UNESCO ki se Òganizasyon dè Nasyon Zini pou Ledikasyon, Lasyans e Lakilti nan yon nivo mondyal, piske li se yon òganizasyon de l'ONU ki la pou pwoteje tout patrimwàn an jeneral. Si n ap pran e pak istorik, e pak nasyonal istorik la, li gen Sitadèl, li gen San Sousi e Vye Ramye, yo te, e pa rapò avèk UNESCO, li enskri kòm patrimwàn mondyal nan lane 1982. Difèt ke li enskri nan patrimwàn mondyal, li non sèlman sou titèl ISPAN paske li sitiye ann Ayiti, men li sou titèl UNESCO li menm ki Ki gen yon ekstansyon entènasyonal. Ya, ki gen yon ekstansyon pli laj, pli vas. E li rantre nan UNESCO tou, se pa rapò avèk mèvèy ke nou wè li ye. Men jan w di a, w ap gade pou bote, bote 200 kanon monte sou tèt yon mòn konsa, konstwi l, e yo gen yon depo ki kapab konsève manje pou minimòm 5 mwa pou tout lame a. Lame a pa gen 10 moun, li pa gen 20 moun. Wi, gen dè milye de pèsòn. Ya, se sa. Menm jan w wè w ap pale de Ejip, ou pa ka pale de piramid yo, ou pa ka pale de. Piramid de Gizeh, piramid de Keyòps. Byen si, ou pa ka ap pale de Lasiri, ou pa pale de jaden sispandi de Babilòn. Konsa tou, ou pa ka pale nan UNESCO, ou pa ka pale de Ayiti san w pa pale de Sitadèl, San Sousi e Ramyè. Mentnan, kesyon m ap poze w, nou gen tout bagay sa yo, tout sit istorik sa yo, paske m ka di nou kapab fè touris lokal, sètadi ke yon Ayisyen ka sòti, pa egzanp, a Pòtoprens, ou ankò divès kote nan peyi a pou al vizite Sitadèl Laferyè. E konsa tou gen de etranje ki ka vini anndan peyi an dirèkteman pou al vizite, alò, Sitadèl Laferyè. Mentnan nou gen tout bagay sa yo anndan peyi an, poukisa chak ane nou pa rantre dè milyon de dola, menm jan ansanm avèk Repiblik Dominikèn, nan kesyon touris? Non, se pa ke nou pa rantre oubyen nou pa kapab rantre non. E n ap gade konjonkti sosyo-politik ki genyen nan peyi a, li pa, nou pa, nou vin pa ka eksplwate yo. Menm jan tout kote yo se de sit istorik, men yo se de sit touristik tou. Sètadi, non sèlman jounen jodi a moun ap soti Pòtoprens pou al nan Nò pou al vizite, moun ap soti nan Sid pou al vizite, moun ap soti nan Sant pou al vizite, moun tou konn soti Repiblik Dominikèn, Etazini, Lafrans, moun soti tout kote vini. Men, si n ap gade nou pa gen sekirite lakay nou, sa kreye yon klima de pè. Pèsòn pa pral ekspoze tèt yo pou jis pou yo fè tèt yo plezi, byen ke gen moun k ap riske kanmenm. Men ou pa ka di jan touris la te konn an mas la, jan pil moun te konn vini an, nou pa kapab rantre konsa. Men m panse, pandan ke peyi a ap travèse moman de kriz sa, ann gade kote pozitif ki genyen an. Pandan nou la, nou panse gen sit, gen sit touristik, gen moniman ki mande fè ti amenajman ladan yo, ti pase men. ISPAH ka chaje l de fè ti pase men sa yo, e pou reba yo vi, paske patrimwàn yo, yo menm yo vivan. Menm jan si w pa transmèt li, ou pa pran swen l, paske w gade l l ap mouri a, e l ap disparèt la, se tankou yon mò l ap vini. Nou dwe fè amenajman ladan yo pou n kapab kenbe yo an vi. E yon fwa ke nou gen yon klima ki pli kalm, nou gen yon sètèn stabilite, m panse n ap gen de touris ki rantre, e non sèlman n ap ka rantre kòb avèk vizit y ap efektye yo, endistri vwayaj yo tou, y ap rantre kòb, moun k ap travay nan sektè atizanal yo, y ap kapab rantre kòb, transpò yo, y ap rantre kòb. M pa panse, non sèlman sit la, vizite l oubyen fè pale de li ap fè peyi a rantre kòb, e m panse nan anpil lòt domèn ankò, sa ap ede peyi a rantre kòb. Ok, mèsi. E alò, etan done ke ou yon ti jan, m ka di plis, alò, ou se etidyan an patrimwàn e touris, men kesyon m ap poze w, èske ou pa panse lye sa yo, yo kapab kòmsi itilize yo a dè fen militè, menm jan yo te fè yo kòm etan, kòmsi se te pou sa yo te fè? Èske ou pa panse kòmsi yo kapab, pa egzanp, si y ap fè lame Dayiti la, èske yo pa ka pran l al mete nan, pa egzanp, nan Sitadèl la Ferè? Si n ap di, èske nou pa ka pran lame a, nou mete l Sitadèl la Ferè, se yon bagay ki ta petèt absid. Li pa totalman, men li absid. Byen ke kòmsi yo te ka mete, kòmsi m ta di, lòt teknoloji, ou konprann sa m di w lan, fason yo te ka fè sòlda yo rantre ni ladan l, yon fason pou pèmèt ke nou te ka pran yon pi bòn fòmasyon, epi petèt nan espas la yo te ka plis sekirize pou nou kapab pran yon pi bòn fòmasyon. Fò n gade l nan plizyè aspè. Pou pran yon sit touristik, transfòme l an yon baz militè, li pa, pou mwen, li pa toutafè nòmal. Paske li rete yon eritaj pou nou ke nou ka itilize a dè fen ki pa, ke l pa t destine premyèman. Men leve lame a mete nan sitadèl la, m pa twò byen wè l. Se konsa tou te ka di leve l mete l Fò Jak, Fò Jak Aleksann, leve l mete l Fò Dwè, Fò Dèlpèch Akayè. Men m panse la l ap plis tankou yon izolman. Se si nou bezwen fè lame vrèman, oubyen monte yon baz militè, nou dwe konstwi yon baz militè. Se vre alepòk yo te de baz militè, nou ka toujou itilize yo a menm fen an, men kenbe l pou baz militè la sèlman, li p ap twò benefik pou peyi a sitou. Kounye a, èske n ka di yon touris vini pou l al vizite yon baz militè? Non. Se la l ap wè li yon ti jan absid. Wi, yon ti jan absid. E non sèlman absid, yon baz militè pa yon baz ki aksesib a tout moun. Mwen te prefere yo kite yo kòm moniman istorik, kòm sit touristik, se vre yo ka toujou gen lòt bagay yo fè ladan yo, men transfòme l an baz militè, m pa retwouve m ladan l. Ok, alò, mèsi Tania. E mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade emisyon sa a. Nou rive nan fen emisyon an. E nan emisyon ki sot pase a, nou te pale de patrimwàn kiltirèl imateryèl, kote ke nou t ap pale de kont Bouki ak Malis. E jodi a, nou pale de patrimwàn kiltirèl materyèl. Men jis avan ale, kisa w ap di fanatik yo? Èske w pa gen konsèy pou Leta ayisyen? Èske w pa gen konsèy tou pou jèn yo ou ankò moun ki rete nan espas ki genyen sit istorik sa yo? Bon, kisa m ka di moun ki rete nan tou pre sit istorik sa yo, se ede moun ki lwen yo konn plis bagay sou yo, sovgade yo, pwoteje yo, afin ke moun ki poko konnen yo e jenerasyon fiti la li menm, li kapab jwenn yo. Leta tou, m ap di l pran responsabilite l an men, paske li responsab pou, avèk ISPAH, li responsab pou sovgade patrimwàn sa yo. E a chak grenn fanatik Tizè Show, Tizè Magazine, Tizè Motivasyon, m ap di yo mèsi paske yo rete jis nan fen videyo a e m ap envite yo pou yo like, fè yon kòmantè si yo ta gen yon bagay yo pa twò konprann. E si ta gen yon bagay ke nou pa di yo menm yo konnen, nou t ap byen kontan aprann li ansanm avèk fanatik nou yo. E pa bliye, e Bote Lakay li menm se emisyon ki fèt le mercredi. Sa vle di chak mèkredi, nou gen randevou pou yon sèl kote ki se Bote Lakay. Pataje, like e envite yon lòt moun vin swiv paj la konsa pou n al bèl. Mèsi, à la prochaine. Ciao.